Bon, Jimèji, depi kilè w jwe kat? Bon, mwen menm la, e maltrete m pa maltrete w. Ah, m gen lontan m pa jwe kat wi. Bon, m deja pale w, baz. Ale pou nou wè. A konbyen n ap jwe? A kat? A kat. Ok, bon. Mwen menm, papa, m pa renmen sa figi fè. M mechan menn. Lè m ap jwe kat, m pa jwe non. Pa jwe tou non menn. Jwe pou nou frè. Ah! Se gen yon game la wi. Bon kou la wi blòd. Wi papa, sa pou nèf. M bon sou ou la wi. Vini non menn. Genlè m pa gen jwèt non menn. Jwe jwe men vin non menn. Ah banm bon sou ou frè. Genlè wap genyen wi frè. Kòman w fè gentan fini menn? Gentan fini. Woy. Mezanmi pou jan m konnen m gon razè la hey sa m pral fè sa m pral fè sa m pral fè. Gade de mesye la, m pral wè si m ka bon sou mesye sa yo la. Ban m ranje kò m byen la. Fò m bon sou mesye sa yo papa. Jan m razè la, depi sa yo chita konsa. M pral fè kòmsi m ap pale nan telefòn la pou m bon sou mesye sa yo kanmenm. M pa ka pa bon. Te gen yon deja wi. Jojo te gen yon pati deja. Ah m ta swete w pa kite m gen yon ankò frè. M tèlman fò nan razè la m pa konn sa pou m fè m razè m razè m razè pitit. M tèlman bezwen lajan anfen. Hii m pa konn sa m ta fè pitit. M bezwen kòb m bezwen kòb. Chak menm gen yon menn. Ay pitit, bagay yo pa bon pou mwen menm non pitit. Bagay yo pa bon pou mwen. Madam! Ey pitit m ap rele w ankò tande. M t ap pase bò de mesye la gen youn ki rele m genlè m bon sou yo pitit. M ap rele w ankò. Mezanmi genlè m sove, genlè m pral jwenn yon ti kòb wi. My God sa mesye sa yo fè m la. Bonsoir. Bonsoir madam. Ta sanble gen yon nan nou ki te rele m la. Ah, yon moun ki rele w la wi madam. M pa rele w pou yon bagay ki tèlman grav non, sèlman m rele w pou paske m wè pwent kilòt ou pa nan rad la. Gad on tenten mesye pou sa nonm nan rele m la.